Le corbeau et le renard. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléché, lui tint à peu près ce langage. Et bonjour, monsieur du Corbeau. Que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hautes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit : Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. Leson fab sa aprann mwen, se ke nan lavi a, nou dwe reyalis. Sa vle di, konsyan de nos points forts et aussi de nos faiblesses. Èske yon kòbo se plim ni ki pwen fò l? Sa vle di, èske li gen bèl plim? Non, pa ditou! Jan n ap gade imaj sa, nou wè se t ap ireyalis pou n ta panse sa. Poutan, se yon elòj konsa Rena te fè l pou l te ka twonpe l. Piske kòbo a pa t konsyan de kapasite l e de feblès li, li pran nan pyèj la. E ou menm, ki pwen fò w? Ki pwen fèb ou? Nan ka sa medam, nou fè tout gason tounen rena, paske nou mèt lèd, n ap tann yo di nou joli. Mesye, an nou gen kouraj pou n reyalis. An n di laverite. Bonjou ti cheri. Sa fè lontan m ap obsève w. Mwen twouve w trè lèd. Men, moun ou ye pa anndan an vrèman atire m paske mwen aprann konnen l. Sa n panse de verite sa a? Objektif la se prezante plizyè fab sou fòma sa a. Si w apresye videyo sa yo, ban nou yon like, kite yon kòmantè. Konsa, ou ka menm sigjere nou youn an patikilye. N ap tann kòmantè w. Epi, si se premye fwa w ap gade yon videyo nou, sonje abòne. Se gratis. Se yon gwo ankourajman. Swiv modèl sa ki parèt sou ekran an.